Li di ke Jovenel, se paske DG polis lan te rele n pou mande n yon priz an chaj nan kad yon manda darè ki te desène kont Jovenel Moïse, kote yon jij te delivre manda sa a, daprè sa ansyen militè kolonbyen an deklare, ki aktyèlman nan prizon nan peyi Dayiti. Léon Charles jodi an ki rekonpanse, nou konnen sa, paske l se anbasadè Dayiti nan Òganizasyon Eta Ameriken. Wòl Léon Charles nan asasina Jovenel Moïse, li vin parèt de pli zan pli klè. Paske misye pa t reponn apèl lòske prezidan an te rele l, te di l ke l an difikilte. Sa enpòtan. Nou sonje ke n te pale sou bagay sa deja. Paske nan yon atik ki te sòti m kwè nan New York Times oubyen Washington Post, yo te sinyale ke avan Jovenel mouri li rele chèf polis la plizyè fwa pou l te di mwen an danje pote m sekou. Sa di Léon Charles, misye pa t reponn pou l te pote sekou ak prezidan an ki te an danje, alòske misye te gentan gen posibilite pou l te rele ansyen sòlda kolonbyen sa yo pou te vin ede egzekite yon manda yon jij te mete kont Jovenel Moïse ki te mande pou te arete l. Dadi se malè, blofè pa lidè, se pa yo se nou, Bèlans, eh, Petro wa, fè nèg ya veye bouch moun, Petro wa, fè nèg ya peye tire moun, Petro wa, fè nèg yo tounen teworis, Petro wa, fè san karaktè yo mechan, blofè, blofè, vòlè, vòlè, mafya, mafya, peyizan blofè pa lidè, blofè, blofè. La sosyete! Bagay yo anpil wi. Bagay yo anpil. Nan yon entèvyou plis pase 45 minit ki bay depi selil li nan Penitansye Nasyonal ak medya La FM, yon medya kolonbyen, Edwin Blanquicet Rodriguez, misye deklare, ansyen sòlda kolonbyen yo rive kay chèf leta a, se paske direktè polis ayisyen an Léon Charles te fè apèl ak yo, ki te mande yo pou yo pran an chaj nan kad yon manda darè ki te desène kont prezidan Jovenel Moïse. Nan ti pale sa a ke ansyen militè kolonbyen an Edwin Blanquicet li bay ak radyo La FM, li asire ke li pa t rekrite pa konpayi de sekirite amerikèn ki rele CTU ki n te fè anpil pale sou li. Daprè sa li fè konprann, donk, e li t ap travay pou le gouvèneman ameriken. Bagay yo melanje wi. Donk se sa l fè konprann. Li di ke ansyen sòlda kolonbyen sa a, ki twouve ke sa se ase kirye vèsyon evènman ke Martine Moïse ki se madanm Jovenel ki rakonte nan divès medya etranje ke l te pran 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bal. Alòske asasen Jovenel Moïse yo t ap pale espanyòl. Li afime ke Claude Joseph, mwen de 2 zè aprè legzekisyon de Jovenel se 7 fevriye, nou sonje bagay sa a wi, nou sonje bagay sa a paske otomatikman prezidan fin asasine, Claude Joseph te gentan di ke l te tande bagay moun yo t ap pale espanyòl, etsetera, bagay. Bon, antouka. Donk, lèks sòlda kolonbyen an, li di ke l twouve sa parèt kirye anpil, vèsyon evènman an ke Martine Moïse, madanm Jovenel Moïse te rakonte nan divès medya etranje, ke l te pran plizyè bal, li pale de 2, 3, 4, 5, 8 bal, e ke asasen Jovenel yo t ap pale espanyòl. Se sa tou Claude Joseph te te bay, te rapòte, mwen de 2 zè aprè legzekisyon Jovenel Moïse, aprè yo te fin touye l. Wè lèks kolonbyen an, misye di l pare li pa konprann, yon ti kras ap pouse kiryozite l pou l ta konprann fenomèn sa. Donk, ann gade les aveux de responsabilité ki te fèt sou kestyon tòti. Deklarasyon kòlèg nou yo, yo pa verite. Paske nou pase 30 jou menote nan yon selil, yon selil de dyamèt 3 pa 6 pou 20 moun. Gen kamera ki te parèt sou yon seri anrejistreman ki te pote vè 7 è 30 ou 9 è nan aswè. E se yon seri de nèg ak kagoul ki te fè sòti yo. Haa! Bon, ba yo melanje. Ou se youn t ap mande kote kamera te nan kay la? Haa, yo te mande bagay sa wi. Yo t ap mande kamera wi. Misye di, e, donk, te gen yon seri de kamarad ki te parèt sou yon seri anrejistreman ki te vini vè 7 è 30 pral oubyen 9 è nan aswè, e se yon seri de nèg ak zam, alò kagoule, ki te vini pou fè sòti yo. Lòske yo retounen lè l pral fè jou, Y ap vini, y ap kriye, dlo nan je. Yo bat, yo zong, yo rache. Yo benyen ak san. Donk, se deklarasyon sa yo, ansyen militè Edwin Blancet, nan yon entèvyou, anviwon inè konsa, avèk selil envestigasyon FM nan, radyo FM, Sèjan adjwen an soulinye ke deklarasyon ki fèt yo, ave ki te anrejistre pa de responsab an Interpol an Kolonbi, kote Jeneral Nolberto Mujica, ki kòmande pa le direktè de la polis kolonbyèn, Jorge Luis Vargas, daprè misye se bagay fo yo ye. E yo fèt sou de grav pratik de tòti. Entèvyou sa a li detaye evènman an nan nwit 6 jiyè pou rive 7 jiyè 2021. Kote sèjan ki nan retrèt sila a se te yon temwen dirèk evènman an. N ap pale de Edwin Blanquisette. Yo te arete misye plizyè zè pli ta nan yon katye nan Pòtoprens. Alòske misye te deja nan sitiyasyon difisil kote ke lapolis ayisyèn te deja mete l, yo asyeje zòn nan pou yo te mete l anba kòd. Misye di nou te leve men n an siy de rendisyon. Lè n leve men n, misye di yo te tire sou nou tout sòt de grenad pou yo te atenn nou. Yo tiye Capador, nou sonje n te pale de Capador, avèk yon grenad. Epi yo tire yon bal nan tèt li. Daprè sa li rakonte nan premyè entèvyou ke li bay ak medya sa depi peyi Kolonbi. Misye ki nan penitansye nasyonal. Sèjan ki pase 20 lane nan lame kolonbyèn, misye di li te fòme kòm fran tirè, kòm tirè delit. Misye se yon nèg ki gen fòmasyon nan zafè lagè. Ebyen, li mande atansyon vis prezidant Martha Lucia Ramirez. Li di, li asire yo ke yo te tòtire l fizikman e psikolojikman, yo te maltrete l, malmennen l. Alòske ministè zafè etranjè nan peyi Dayiti nye tout responsabilite sa yo. Nan epòk sa, nou pa t vle jounen an tèmine, nou pa t vle l fini. Paske pandan nwit la tonbe ba w, gon seri de nèg ki vini an kagoule, yo vin bat nou, maltrete nou. Yo frape nou tout kote nou. Yo frape n nan, oh! He! Misye di, nèg yo frape l nan testikil li. Kidonk nan boul konprime li. Li nèg yo te frape yo la, wi, nan boul konprime yo. Li di nèg yo frape yo nan fès yo. Sa di tout dada nèg yo t ap pran kout pye, kout bòt. Polisye ayisyen yo. Se sa kòmandan rakonte.